Yo, fè vit, fè vit, fè vit, fè vit. Si bòkò a gentan vini la, nou ka lanche yo, menn. Fè vit, nèg. Vòlè, vòlè yo, menn. Si yon moun ap parèt la. Ann ale, ann ale, ann ale. Lè nou fin la ranje. Ann ale, ann ale, ann ale. Yo, Dame, fè vit, fè vit. Nou gentan ale, nou gentan ale, fè moun yo fin pase. Mwen, mwen kòmanse. Dame, kouri, kouri. Kyèt mesye, nèg sa yo pa pran di nan katye a menm non. Kounye a kisa m ay mache mesye yo. Chak jou sèl vòlè mesye, sèl vòlè wi. Ok. Men konnya ou pran vye chòk nan pye la, m pa janm ka konnen kisa bagay sa ye. Depi lòtre jou m ap mande w kisa bagay sa ye, ou pa ka di m. Bagay la te piti men m wè konnya li kòmanse ap gwo. Li kòmanse ap gwo. Odila w ap di m nan kisa w pran chòk sa. W ap di m nan kisa w pran chòk sa. Paske mwen s on nèg, mwen m di w m pa mete w nan jwe boul, m pa mete w nan jwèt. Se mwen k responsab ou, konnya pou di m men kisa w gen nan pye a ou pa ka di m kisa w gen. Tout jounen w ap jwe boul. Tout jounen w ap jwe boul. Konnya w ap di m non se pa nan boul ou pran chòk la, se pa nan boul ou pran chòk la. Kòman se pa nan boul ou pran chòk la? Ò konsa w rete ou wè pye ap moute, pye ap bay. W ap di m kisa w gen nan pye a menm Odila? Fò w ka di m kisa w gen nan pye a. Bon gran frè m di w se pa nan boul, se pa nan boul m pran chòk la non. Se pa nan boul ou pran chòk la? Non. Men w pye epi w ap di m, ou di m se pa nan boul. Men kounya, bon m pa konn nan kisa pou m pran la menm. Ou di m se pa nan boul, m pa konn timoun tankou w, nou pa, dayè nou pa gen lènmi nan katye a pou ta di m se yon pyès yo prepare devan pòt la pou ou. Fè vit nèg! M ap prale pito wi nèg. Mwen Bondye, Bondye la. M mennen w lopital anyen pa mache. M mennen w lopital anyen pa janm ka mache. Kounya ou pa ka di m sa w gen nan pye a. Ou pa janm ka di m sa w gen nan pye a. Paske mwen m pa wè kisa m ta fè ankò la menm, m pa konnen ki bò m kisa m ta fè pou ou la menm ankò pou pye sa. Mwen m pa konn anyen. Paske ou wa degaje w. Tout jounen se nan jwèt boul ou rete, nan jwèt boul ou rete. Kounya lè m di w èske se nan boul ou frape, m pa konn se kache w ap kache m, si se manti w ap ban m, ou pa vle di m kisa w gen nan pye a, ou di m e pa nan jwèt boul. Kòman se pa nan jwèt boul la? E se sèl boul m konnen ki pasyon w. W ap di m se pa nan jwèt boul ou pran chòk la. Odila, mwen m gon presantiman ki di m nan boul ou pran chòk la wi Odila. Yo! Nou manke mouri wi nèg. Nou manke mouri wi nèg. Yo! Nou te vin ak petisaj nèg. Pa gon lè nèg vòlè menn pou misye pa bare nou non menn. Epi nou manke mouri tou wi nèg. Adje! Bondye fè se dènye vòlè ran nou tou. Li pa jwenn nou ankò. Bon gran frè m di w se pa nan boul. Se te nan boul m pa t ap di w se nan boul. Si se nan boul ou pa ta di se nan boul. Konsa m rete. Griyen dan w. Di se pa nan boul ou pran chòk la. Mwen Odila mwen si w ta gen malè m dekouvri se nan boul ou pran chòk sa. E m pale w pou pa jwe boul. Menm mwen nou pa ka fè lekòl akoz de boul la. M pale w pou pa jwe boul. Si w ta gen malè se nan boul m dekouvri ke ou pran chòk sa Odila. Ou frape nan pye dwat la, sèt ou frape nan pye goch, m ap fout kase pye dwat la sèt fwa si. M ap kase l. E m ap fè w wè m kase l. Ou konnen mwen m ka fè sa. S on nèg kè di m ye. E si m ta wè kase pye dwat pa ase pou mwen, m ap kase men tou de men w. Epi m ap mare w nan yon poto tankou s on ti kabrit. Sa m genyen m ap lonje ba w. M p ap kite w pran lari ankò menm. E w konnen sa m ka fè w. M ap koupe yon grenn zòrèy w. Sa se pou nou fè loko, ya vre? Pou nou fè loko. Se, ay, ay, ay. Depi jodi a la, se mwen k bòkò a, ou k badikan. Depi jodi a la, n ay moute badi an nou. Epi la. Ou fè m nève anpil la vre wi nèg. Pou w ap di m se pa nan boul ou pran chòk la. Kòman se pa nan boul ou pran chòk la? Kòm ou di m se pa nan boul ou pran l, m pap, ou wè m pap di w anyen. Men jou ke m ta va dekouvri se nan boul ou ta pran chòk sa w di la. Sa m bliye m pap fè w. E w konnen m ka ba w pinisyon m mete w kouche sou do tòl la m pa janm leve w. Jiskaske vant w deplimen, m ap vire w kouche sou do. Pou tout do w deplimen sou do tòl la. Ou konnen m abitye fè w sa deja. Mesye le direktè! Woy, woy, woy! Oh, mwen pa gen moun devan, m panse w pa. Monchè, depòte monchè, depi nan wout m wè w. Wi, wi monchè, ou pa ka pa sezi paske jan pye a miche grav la, Ti sanwont lan nèg, e pa depale m pa pale l non menn. Mezanmi. E pa depale m pa pale misye non. M manke bliye salye w, m manke bliye salye l. Atche nèg. Se nou menm ki pral fè hit nan bòkò. Dans le monde. Bon, ann ale. Nou pa rete, ban m respè a. Ban m respè a vit non. Hey. Bandi kandame. Bon. Hey. Ah! Bon, get out, depi jodi a la, nou bòkò, nou pa dikò. Yo, m santi m mal alèz la menn. Hey, kisa w fè pou misye? Monchè, piti a pran, wè, depi konbyen jou nèg la malad nan pye sa, kòman w ta vle li pa gen odè? M pa santi m ka byen dòmi anndan a misye menm non menn. Misye pa konn kote li pran zòk sa? Monchè, tout sa m fè pou piti a pale m kote l pran zòk la, li pa vle pale m. E s on ti aksyonè piti a, ou konnen piti sa yo kounye a nan moman an menm. Misye s on nèg ki renmen jwe boul anpil. E m gon presantiman ki di m nan boul misye pran chòk la menm. Chak lè m mande èske se nan boul li pran, li oh non li pa konnen kòman sa fè leve nan pye l, oh bagay konsa li rete li wè bagay sa ap leve nan pye l. Wè jou m ta rive konnen se nan jwèt foutbòl miche ta rive pran chòk sa, wè depòte. Dame, eh eskize, Vatican dame. Travay la pral kòmanse. Dame, mwen bagay sa, m pap kache di w. M fè ise pandan m ap pase lòt bò a kote a ti bòkò nou tout vòlè a. M te wè bagay sa. Mwen m fè yo. E bagay sa èske yo byen ranje? Pou ou menm yo byen ranje? Oh, kòman yo fè pa byen ranje a? Moun ap di m kalme m, kalme m, kalme m, nenpòt sa m ap fè m ap fè gwo san m di m kalme m. Wè sèt fwa si m pap pran pitye pou miche menm. M pito bwè Florida wi nèg pou m kase lòt pye miche a. Èske w al lopital ak li? M al, e pa kounya m ap mache lopital ak miche la non nèg. Miche pa janm ka, doktè pa janm ka ban m yon bon repons, tout sa yo fè pou li yo pa janm mache. Bon okontrè se mal m wè l ap pi mal. Yo priye pou li. Monchè priyè lapriyè fèt sou lapriyè, m al avè miche sou menm montay ki gen nan Ridifò a la menm. Yo priye pou miche anyen pa janm mache non menn. Mwen yo te dim miche malad. Men pat panse se nan eta sa monchè. Li pa vle dim se kisa li gen. E e e mwen m gon presantiman ki dim nan foutbòl miche pran zòk la. Mwen m ka baw yon ti konsèy frèm. Wè la sa pa ka foutbòl menm. Wè lopital ak nèg la. Yo priye pou li, yo wè anyen pa mache. Wè sa, met pye w deyò tande. Bon. Eh, eh, m santi gen nèg la. Poko, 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 la. Depi jodi a la travay la kòmanse. M konn wè. Ou pa konn wè yo fè sa lakay bòkò. Ou pa konnen w ap fè. Non, sa gen lè sa. Sa gen lè riyèl, li sinifi riyèl. Bon m moutre w fè. Non, sa di. Bon m pa ka. Se mwen ki bòkò a. M ka madichon non wi Badikan. Konsa, w ap pèdi pye a nèt. Mwen frè m pa konnen. Tout sa m fè pou li, anyen pa janm mache, m pap ba w manti, jan pye a ye a konsa l ap rete frè m. Kite m fon ti pale ak miche, kite m fon ti pale ak miche. Èske w ka di m sa w gen nan pye a menm? Yo bòs an menm mwen m pa konn sa m gen nan pye a. Menm ou pa konn sa w gen nan pye a? Ay di konsa w rete. Wè la, pa gen engredyan nan sa menm frè m. Se mwen ki bòkò w pa ka korije m. Kounye a si yon moun te vini la, w fè yo konnen ke m se fo bòkò. Menm si m konnen m se fo bòkò vre monchè. Bon, an nou kòmanse la pou nou ka rele lwa yo, pou yo ka fè prezans la, ann ale. Bon. Se boule ki ban m ye, toujou ba w vizit. Wè la, sa pa engredyan menm. Tou soti, met pye w deyò. Sa vle di lè w di m met pye m deyò a, ki bò, kisa m ap fè la? Ou pa di w al legliz deja? Mwen m pa ale legliz vrèman. Yo men moun vin priye pou li, anyen pa janm mache. Ou pa di anyen pa mache? Wi. Ou pa al lopital? Mwen m ale lopital, anyen pa janm mache. Anyen pa janm mache. Ki bagay ou wè ou poko ale ladan la? Mwen frè, m pa konn anyen nan bèy. Jan w vle pale la, gen lè w vle di m pou m ale kay gangan, mwen m pa konn anyen nan bèy sa yo frè. Frè m, si w pa fè sa m di w deja, w ap pèdi, wè l, ti pye sa l ap pèdi nèt. Bon, depòte. San m pa konn anyen nan bagay gangan, m pa abitye konn anyen, m pa menm yon balèn m pa konn kijan m limen. Kounye a w ap di m pou m ale kay gangan. Kisa m ap fè la? Bon, m pa konn anyen nan bagay sa yo. Ban m depoze sa la. Bon, nou pral kòmanse. Bon, Yo konn souke mouchwa twa fwa. Sa se twazyèm fwa. Ki jan yo konn fè bagay? Wè bòkò a, li souke youn la, youn la, youn la. Ah! Lè moun yo vini n a korije sa. Bon, an nou kòmanse pou nou ka rele lwa yo, e pa vre? Tande, lè w te pran kiyè w met nan bouch ou, w te konnen? M pa t. E pa konsa w rete w ap foure kiyè nan bouch ou? Mwen m pa konn anyen nan bagay sa. Se yon jou pou met pye w deyò wi, nèg pou konnen. W ap kite pit la mouri. M pa gen pwoblèm pou m mete pye m deyò pou misye. Akoz se ti frè m ye. Men, yon sèl bagay, èske w ap toujou akonpanye m? Èske w ap toujou la nan tout wout ke m ap fè la? M gentan ba w konsèy la, m gentan ba w yon gran konsèy la. Paske m te kontre avèk Peti Saj, li te di m menm bagay la tou. Ah bon? Li di m pou m mete pye m deyò ansanm a miche. E pou nan pèdi tan konsa? Mwen m pa konn anyen nan bagay mete pye m kay gangan, mwen m pa konn anyen nan bagay konsa. Sa pa ka chòk boul vre, sa pa ka chòk boul. Gade jan pye ap santi, menm mouch ap swiv li, wè. Mwen jan m ap gade pye misye la, mwen m pa ka fè anyen pou li. M pa ka fè anyen pou misye. Mwen, kòm ou ban m konsèy la, mwen m ap pran l, m ap degaje m pou m wè sa m ka fè, èske m ka ale kay gangan an pou misye. Gon bagay ki di konsa frè m, gon pwovèb ki di konsa, avan dòmi nan je w, ranje kabann ou. Aprè 3 kat, Dye tou pwisan. Bon, ki fòm mizik n ap chante nan badji a la? Wi. E pa vin di wi ou se badji ke w m ap chante yon fòm mizik ki pa menm ale avèk bòkò a, kounye a ou. M pa gen pwoblèm. Jiskaprezan m pa gen pwoblèm. M ap tou fè sa yon fwa. Men èske w ap akonpanye m? Mwen pa, lè fini. Pou kounye a la? Mwen, jodi a la m te vle soti a misye. Wouch! M ka toujou soti pou jodi a. Men mwen m p ap ka la jodi a paske se yon bèy yo voye m chache anba. Konnen entèl anba, ti nèg anba. Men, w ap al chache bèy la se vre. Men, e kòm m pa konnen e kote pou m fè pou m ale kay gangan, mwen m pa konnen moun ki gangan bèy. W ap di m bèy kay gangan. De nouvo ti jèn la, de nouvo ti jèn bòs. Ki fè fè badja w lòt bwa la. Anba. Ou wè lè w fè isi. M pa sonje non zòn nan. Bò nan ri Gaba. Wi. Fèt mwen sispèk nèg sa ap bay bon sèvis paske vire tounen m wè moun ap antre soti. Enben an ok. Sa vle di ou vle di m bò ri Gaba. Wè. M sonje. Ou gentan konnen wè bò ri Gaba moute. Nèg sa yo rele Bòkò Zwav ak Badji Kandami. Ah ok, vrèman vre. Bòkò Zwav, M gon ti son tande pale de nèg sa yo, m tande yo di yo fèk vin nan zòn nan. Yo fèk moute Badji. Santi nèg sa bay bon sèvis. E pa bòkò ti jèn bòkò, ti jèn bòkò lè w moute nan ri Gaba epi ou soti nan ri Bòno. Epi w konnen w ap pèdi tan. Ah vrèman vre, kounye a m sonje. Sa vle di, w di la? Wè sa se yon pyès yo tann pou ki la. Jan m ap gade la, kèk moun ki pa vle wè, kèk moun ki pa vle wè. M vle kwè se yon pyès li ye vre paske si w wè lopital pa ka fè anyen, sèke maladi lòm li ye. Sa vle di m ap oblije mete pye m deyò. Ann ale ok. Jezi ban nou fòs ak tout. Bon, se ki plan k ap antre nan tèt an nou la? Kilè se plan Bondye k ap antre pou y egare Badji a la? Pou nou pa jwenn kliyan. Parenn, ou pa konnen chante, ban m ba w chante. Aye silo, bagay yo chanje. Wi. Chanje, chanje. Aye silo, bagay yo chanje. Wi, chanje. Enben dekòte m, m ap oblije soti depi jodi a pou misye paske m pa vle pou misye pèdi pye a. Akoz ke. Pa pèdi tan, pa pèdi tan. M pa pèdi tan. M wè misye, m al avè l lopital, anyen pa ka pati vre. Vrèman vre, si se pa t maladi lòm li te ye, lopital t ap fè yon bagay kanmenm. Men m pa wè sa m posede pou moun ap fè yon timoun yon travay konsa menm. M p ap pèdi tan ak sa non. Ban m ba misye yon ti konsèy anvan m ale. M ap tou al mete rad sou mwen, ou mèt pale avè misye wi, paske m ap tou al mete rad sou mwen, m ap tou fè sa yon fwa. Nenpòt sa k tonbe depòte m ap di w. Si w pa wè m la, konnen di m al yon fwa. Enben, m ap di w yon fwa. Ou tande frè m? Ou wè nan kisa w mete nèg la kounya? Pase lè yo pale nou, nou fè konsi nou pa tande. Lè yo di nou mache sou 13 pou nou pa pile 14, se tankou yo te di nou kouri sou 14 la. Aprann tande granmoun lè yo pale avè nou, pase pi gran rete pi gran. Oke, gad nan ki doulè w ye la. Ou pa t ap la. Sèlman lè w ta fin bon, si Bondye ta fè w fin bon, pa fè tèt di ankò, tande. Èske w tande? Wi. Mwen m ap pale ak ou, pa reponn. Men sèlman m ba w konsèy la. Ou wè se mwen ki vin fè ay mennen w kote m di la? Ok. Tande! M pa rete. Si soti la, di konsa m ale. Dakò. gen bon lwa ankò. Sa ki gen yo se lwa politik. Voy. Ah, genlè moun yo vini nan Genlè dòmi. Poko. Poko. Kilè damo pi fò pase m? Ou depòte, i gentan ale? An nou tou fè son fwa. W ap oblije mache nenpòt jan wi la, paske kòm men nou, lè nou rive deyò a, m pa konn si n ap jwenn bèy pou m fè yo poto pou m ale. Paske m p ap ka ret avè w la. Piga lè moun yo vin la moute tèt w la non nèg ya, y panse se ou k bòkò a wi. Bon, e la, bon, banm mouche ki mouche ankò, te di konsa, e. Bon la nou bezwen kliyan. E nou bezwen kliyan e yo konn bwè klèren an vre? Yo konn bwè klèren. Wè la yo konn vide atè anvan. Enben vide atè. Anvan yo vide la. Bon. Gade, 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 gade. E chache moun, e chache moun, e chache moun, e chache moun. E. Ay! Hey! Pweson sa a ou la wi! Pweson sa a ou la wi! Men, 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 men. Ay! M konnen ou pa konn anyen. Ou pa, ou ap fout jete tout klèren an. Oh, oh, Menm si se vòlè nou vòlè klèren an, men nou ap fout jete tout klèren an. Nou pa gen la toujou? Ou wè la ou manke bare nou jodi a la nan vòlè. Bon! Ay rele moun bon. Ok. Ay rele moun, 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 ay rele moun. Kanpe la, kanpe la. M panse se la ou te di m nan wi. M byen si se la m te pase m te wè nèg yo te mete pankad la. Wi se la. Paske men m ap gade drapo yo la. Byen si se la. Ann ale pou n al frape. Paske fò w jwenn solisyon jodi a menm. Vin ak moun kounya la. Ay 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 ay. Bòkò zwav bezwen moun. Bòkò zwav bezwen moun. M tande pòt la ap frape. Pòt ap frape. E ka se timoun yo k nan pòt la wi. May fè lwa kòmanse manje yo. Ki vini parenn. Kliyan. Ebyen gade pou wè. M pa kwè se kliyan men se moun ki vin mande pou mwen. W ap al ansanm ak yo. M ap fè yon ti kabicha la. Ok. Wi men m ap vini. Bonswa piti. M byen wi. E silvouplè m pa ka pale avèk ti jèn bòkò a? Ah, Li pa ti jèn bòkò. E papa, ti jèn papa a. Li pa ti jèn papa. Li se bòkò zwav. Padon, m pa t konnen non l. E silvouplè ou pa ka fè m wè l? Ou ka antre wi. Ok, mèsi. M pa ka pa mennen w la, e la fò m jwenn yon solisyon. E mesye nou mèt kanpe la. Ou konnen m pa ka ale devan l kenpòt kijan. Lè nèg sa, lè gen lwa sou li. Nèg sa brital. Mèt chita la kòm ou wè w gen nèg dwat nan men w mèt chita. Ebyen ok dakò ok fè sa pi rapid wi silvouplè. La m panse nou ka jwenn yon solisyon kanmenm. Eh! Eh! Dayila! Karim! Bòkò zwav! Sa k sa k sa k sa k sa k? Mete w alaprè, nou gen vizitè. Nou gen vizitè?